Atansyon! Pou 218èm anivèsè pwoklamasyon endepandans peyi Dayiti, HAU, Haitian American United Inc., ak tout patnè li yo, ap envite tout kominote a nan yon sware patriyotik ki va 23èm Gala de l'Indépendance. Sware patriyotik sa ap fèt samdi 8 janvye 2022, kòmanse a 6 è dlaprèmidi, sou Zoom akoz pandemik Covid-19 nan. Guest speaker yo se Guerline Joseph ki abite nan California e ki se yon gwo defansè imigran ayisyen yo ak majistra Boston an, Michel Wu. Ap gen pèfòmans patriyotik avèk Carolina ak Harold Marius. Fanfare de Boston an, gwoup jèn mizikal IFSI yo. HAU ap gen pou onore kèk òganizasyon ak moun tankou Senatè Nick Collins, Boston City Councilor at Large Ruthzee Louis-Jeune e anpil lòt ankò. Randevou kominote a se sou Zoom samdi 8 janvye 2022 pou l fè 6 è dlaprèmidi pou yon omaj a zansèt nou yo e viktim tranbleman de tè yo ak viris Covid-19 nan. Pou anrejistre e bay donasyon w sèlman 30 dola, ale nan www.hauinc.org oubyen rele 617 417 84 21. Donasyon yo prale nan fon pou yon building pou Sant Kiltirèl Toussaint Louverture a. Mezanmi, ann fè yon sèl avèk HAU samdi 8 janvye 2022. Ann fè yon sèl pou Ayiti ka vin pi bèl.